Bonswa tout moun, bonswa, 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 bonswa. Mèsi ansanm avèk chak moun ki deja fè pati team sa, ki se Queen Landa. Mèsi ansanm avèk chak moun ki deja abòne. Mèsi avèk tout moun ki toujou like tout videyo ke m poste yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon ti kòmantè pou di m sa ke ou panse de videyo a. So, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki se 3 bagay ki kapab fè yon nèg fou pou ou. 3 bagay ke gason ap chèche kay fanm. Kisa yo ye? M pa konnen si nou abitye tande mizik sa ki se gen 3 rezon ki fè gason renmen fi plis. Senserite l, tandrès avèk sajès. M pa konn si nou konn abitye tande mizik sa, Tropicana ki chante l. So, jodi a mwen pote 3 grenn pawòl sa yo ke Tropicana te di a, nan, sa, 3 grenn pawòl sa yo m vin redwi l yon sèl. Kisa l ye? Yon sèl pawòl sa ki se pèsonalite. Ti kòkòt, ou pa, konbyen fanm ki ap gade videyo sa ki toujou ap di konsa, bon kisa m manke ki rann ke entèl fè vi l, kisa m manke ki fè entèl jwenn yon moun pou l fè vi l, so mwen menm mwen pa kapab. Se pa anyen ti kòkòt. Ou manke pèsonalite. Ou konn kisa gason plis ap chèche kay yon fanm? Li rete, li rele pèsonalite. Asi ke rete swiv ansanm avèk mwen, mwen pral ba ou kèk teknik ki kapab fè yon nèg fou pou ou. Lè m ap pale, lè m ap pale de pèsonalite, kisa yo ye? Pèsonalite pou mwen menm se yon pakèt bagay. Pèsonalite a pa sèlman reflete sou, sou ou, sa, sou tanperaman ou sèlman non. Pèsonalite a se tout ou menm. Ban m di w byen. Premye bagay ke gason ap chèche kay yon fanm, kisa l ye? Se senserite. Se pa yon lòt bagay ankò. Lè m ap di senserite, gason renmen fanm k ap mete l nan konpetisyon. Lè m ap pale de konpetisyon, se pa paske, se pa paske lè m di konpetisyon ou sipoze al twonpe l, non, non, lwen de la. Gason renmen fanm ki ap mete l nan konpetisyon nan sans ke anpil gason renmen w pou devouman w, pou fason w, pou jan w ye, men paske ou gen respè pou tèt ou, gen yon seri de bagay ou pa chwazi fè, gason renmen sa. Yon lòt bagay ankò, gason renmen fanm ki kapab fè 1 tounen 2. Gason renmen fanm ki ka fè 2 tounen 3, tounen 4 osi. Gason renmen sa. Gason renmen fanm pou fanm trete l tankou yon wa. Nan sans ke, ou pa toujou, gen tou, konsa, siempre ou toujou ap tande moun ap di konsa, entèl mare entèl, entèl sesi, entèl sela. Enben men sekrè a cheri, se lanmou wi, se pa mare fi a mare nèg la non, se lanmou. Gason renmen fanm ki ap ba l lanmou, ap ba l love, trete l byen, fè l, trete l tankou yon wa, fè l santi l byen, fè l santi l nan po l. Pa kite lè nèg la bò kote w, pa fè nèg la santi ke se nan prizon li ye, pa kite nèg la santi ke li ansanm avè w se paske li avè w konsa konsa, but li pa santi l byen. Non, moun nan sipoze zanmi w, moun nan sipoze tout bagay pou ou. Ou sipoze konnen rantre moun nan, ou sipoze konn sòti l, ou konn kòman moun nan te leve. Epi bay moun nan libète l tou. Kite moun nan, kite moun nan. So, depi se moun pa w la li ye, li pa prale. Ok? Yon lòt bagay ankò, gason ap chèche kay fanm. Gason renmen fanm ki rezève. Lè m ap pale de rezève, gason pa renmen fanm ki renmen pale anpil, gason pa renmen fanm ki nan sèk tout moun, gason renmen fanm ki mete l apa. Lè m di apa, se pa nan sans ke moun nan ap mete ke li pi, li siperyè pase yon lòt, non, non, se pa nan sans sa. Gason renmen fanm, kòman m te kab di sa, pou moun ap pale de li, di konsa, waw, nèg sa gon bon madanm, madanm sa pa nan, pa konn nan zen, madanm ni toujou se yon moun trè poze. Gason renmen, gason renmen fanm k ap mete l nan konpetisyon, nan sans ke, pa egzanp, gen yon erè fi yo toujou ap fè. Nèg la ba w kòb, w al nan mache, ou wè yon kòsaj, ou wè yon mayo ki ap fè nèg la byen, ou wè yon tenis, ou wè yon sandal k ap fè nèg la byen. So, achte l! Fè nèg la sipriz, di papi m te wè sa, m wè sa fè w byen, m ta renmen w mete l, m ta renmen. Pa mande Bondye w ap sòti ansanm avèk nèg sa, epi ou chwazi di konsa, men mayo sa se li m vle w mete, epi lè fini w dekachte mayo w, epi w di men pou mayo w mete, men w ap santi l byen, l ap santi l nan po l. E yon lòt bagay ankò ki ka fè yon nèg fou, fou, fou damou pou ou, kisa l ye, se ba l lanmou. Ba l lanmou, fè l santi l, w ap fè sèks ansanm avèk moun nan, si w konnen moun nan renmen pòz, ba l pòz. Medam, Pa okipe moun ki ap di konsa nan fè sèks avèk pòz, ou kapab malad, ou kapab sesi, ou kapab sela. Men nan ki sans ou kapab malad? Se si e sèlman si pòz ke w ap pran, ou pa santi w byen ladan l. Si ou pa santi w byen ladan l, wi, ou sipoze di patnè w lan ke ou pa santi w byen ladan l. Men depi se yon pòz ke w ap santi w byen ladan l, yon pòz k ap fè nèg la plezi, dèfwa menm si li pa fè w byen, wi, men piske w renmen nèg la, ou konnen se la l pran feeling li, ou oblije fè l pou li menm pou yon 10, 15, 20 segond. Apre sa w di nèg la non, ou pa ka sipòte l ankò, men ou jis fè moun nan plezi. Ok, e yon lòt bagay ankò, w ap bay nèg la lanmou, bay nèg la lanmou lè l fè sèks ansanm avèk yon lòt fanm pou l pa kapab, pou l pa santi l nan po l menm jan lè l ap fè l avè w la. Paske ou wè gen de gason ou tèlman gate l, ou tèlman ba l lanmou, ou wè lè l al nan yon lòt fanm, lè l ap fè sèks ansanm avèk yon lòt fanm, toutotan l pa panse avè w, li p ap voye. Asike medam, bay nèg nou love. Si w pa bay nèg la love, li prale. Bay nèg la love, ba l lanmou. Se sa k ap fè nèg la rete. Trete l byen, fè l santi l se yon wa. Epi lè fini yon lòt bagay, pa ret tann se lè nèg la ba w kòb sèlman. Paske gen yon seri de fanm, se lè nèg la ba l kòb, se lè sa l ap di, pi kraze, se la l ap trete nèg la byen. Non! Ni nan bon, ni nan move tan, fò w trete nèg la byen, fè l renmen w, fè l fou pou ou. So, epi mete w kokat. Menm gason ap chèche fanm pou, ok. Yes, gen gason ki ap chèche fanm sou bèl kò. So, se pa, menm si w tande sa, mesye ap chèche yon moun ki gen pèsonalite pou yo mete nan kay. Paske gason ayisyen sitou p ap marye avèk kenpòt fanm konsa, konsa. Depi l konnen pye w lejè, li p ap marye avè w. So, mete l nan konpetisyon, nan sans pou gason, lòt gason, lòt zanmi, lòt moun ap pale de ou. Di konsa, wow, m renmen jan koup sa ye a, m renmen jan nou viv la. Bay nèg ou lanmou, antre anba vant li, woule tout kote, mare tout kote, pou ka kote nèg ou, kout pwen sansib nèg ou. So, trete nèg ou byen, se sa k ap fè nèg la fou pou ou. Chèche dyaloge ansanm avèk nèg la, chèche pale ansanm avèk li pou w kapab konnen kisa li renmen. Ou pa lè w soti nan lari a, kòm m te ka di sa, se ou pa gen yon seri de fanm ki pa renmen w paske nèg ou renmen w, se pa anyen non. Genyen tou k ap vin ba l pawòl sou ou, k ap vin ba l manti pou l kapab kite w. So, se lanmou sa ou te konn bay nèg la ki pral fè nèg la rete, l pa ka ale. Medam, bay nèg nou love. Lè nèg la rive yon kote, lè l ap fè l avèk yon lòt fanm pou l santi tout kote l pa panse avè l, li pa ka vini. Medam, bay ma nèg nou love. So, se love la k ap fè nèg la rete. M konprann ke gen anpil ladan yo ki pa bon reyèlman, menm si w ba yo love ki pral, ki p ap rete ansanm avèk ou, men gate nèg ou, ok? Pèsonalite trè trè enpòtan, ok? Bay tèt ou respè, respekte tèt ou, bay nèg ou lanmou, pa twonpe l, epi nèg sa ap damou. Ok, m espere ke nou te enjoy videyo a paske m pa ka fè l twò long. Next time m ap fè yon videyo pou m kapab pale ansanm avèk mesye yo. Lè w renmen yon fanm, w al koze a fanm nan, fanm nan pa renmen ansanm avè w. Ki rezon ki koz sa? So pa bliye pataje videyo a e ban m yon like e kòmante anba, di m sa w panse de videyo a. E anplis, pa bliye abòne pou w kapab jwenn chak videyo ke m poste. Asike m ap tann nou, m te kontan wè nou medam, mesye dam, se te yon plezi. N ap jwenn mwen ankò pou yon pi bèl, pi bon videyo. Pa bliye al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Elizia Solanda. Se te yon plezi, je vous aime. Bye.